eseye konprann sa k ap pase la. Ou te konn gen pwoblèm nan var la, paske mesye 509 yo te konn ap atake moun, mesye Fant, mesye Fant, mesye 5 segond, mesye 5 segond yo te konn atake moun, bagay sa yo, men gen yon akò ki fèt, ki jwenn avèk mesye G9 yo ki di y ap fè lapè. Donk wout la ouvè kounye a. Ou pase Pòtay Leyogàn san pwoblèm, jounen jodi a la moun pa pase la sou dal san pwoblèm, moun pase nan yon seri de zòn ki te parèt wouj, jounen jodi a la moun pase san pwoblèm. Pa genyen nèg k ap pran kamyon diri moun ankò, paske nèg yo jwenn yon akò sou kesyon sa yo. Pa genyen kesyon de kidnaping nan ki te konn ap pral mete moun al sere moun Vilaj de Dye, al sere moun Gran Ravin. Alò pa bliye non pèp ayisyen, zafè kidnaping nan se yon bagay tèt chaje wi. Nèg Gran Ravin te konn kenbe moun pou moun. Swiv byen wi. Doktè a ki bò yo t al kenbe doktè a? Se pa nèg Gran Ravin ki te fè kidnaping nan. Pour votre information. Se nèg anwo ki fè kidnaping nan. Y al mete l Gran Ravin. Y al sèvi avèk katye popilè yo pou sere moun. Donk fòk nou pran san n pou n byen konprann sa k ap pase la. Jounen jodi a la, mesye ki di yo nan G9 yo, ki ta sipoze, hein, remèt zam, selon sa k ap desine la, men èske y ap remèt zam vre? Nou pa konnen. Men lesansyèl, jodi a la, gen de bagay k ap pase la. Swiv byen pou wè pandan tout wikenn nan, gon matrakaj k ap fèt, y ap kidnape moun, epi ou jwenn enfòmasyon k ap vini nou sou rezo yo, yo di w men G9 ap atake, ap kidnape moun. Fò n fè anpil atansyon, san ke nou menm bò kote pa nou, o nivo de medya, nou p ap fè la part des G9, du groupe G9, nou p ap fè la part de l'autre groupe ki a un certain niveau ap antre peyi a nan bafon sa, paske jodi a la, se stabilite a nou bezwen. Dyaspora bezwen vini isi a. Donk, depi yo di lapè, sa vle di mesye G9 yo ap pwone lapè, èske se yon fo lapè? Paske nou pa tande kout zam ap tire antre 2 gwoup gang, 3 gwoup gang k ap fonksyone ansanm, ap goumen ansanm. Jodi a la, èske gon bagay k ap pase pou ke politik la vin rive kote yo bezwen ale a? Èske près la li menm pral sèvi de pon a 2 gwoup de moun pou jere afè pouvwa yo? Èske près la li menm pral aksepte pou l fòme yon opozisyon espesyal? Lesansyèl jodi a la, tout sa k ap fèt la la, li gen yon sèl kote yo bezwen rive, nan lye politik la. Tout bagay ou tande la, ensekirite, ensekirite, vòl, vyòl, yon seri de bagay, se nan politik la yo bezwen rive. Èske Jovenel Moïse gen kapasite pou l konprann, pou l fè analiz sa n ap fè a la? Nou pa konnen. Men lesansyèl, une chose est claire, Ayiti pa dwe mouri. Nou gen yon sèl peyi. Nou pa gen peyi de echanj. Swiv byen pou n wè, aktyèlman la, Ayisyen pa ka rantre Kanada. Kanada bloke tout fwontyè l ak tout peyi, menm avèk Etazini Damerik. E gen de enstriksyon ki bay o nivo de Kanada pou Kanadyen pa travèse al okenn peyi, sitou la Repiblik Dominikèn, vwa Lèzetazini, ale an Florid. Men klòch la anpil donk pou prezidan Michel Martelly. E madam, mesye, Èske w kwè l ap merite klòch? Bon, wi, gen de klòch la se gen de pawòl enpòtan li pral di. A wi. Lè sa l ap bezwen klòch? A wi, l ap bezwen klòch. Èske l ap di pawòl enpòtan lè li rive? Wi, non, on ansyen prezidan kanmenm, li gen anpil pawòl enpòtan pou l di. A men ok. Sitou nan emisyon tankou Maten Deba. A wi. Ok, l ap toujou gen pawòl enpòtan pou l di. A wi. Sitou nan emisyon Maten Deba. Ok. Jodi an, politik nan peyi Dayiti, li klè. Le parti qui est donc au pouvoir, ou ka dakò l ou ou pa dakò l, l ap domine politik la nan moman an. Ou dakò, Pè Martin? Non, sa e klè, paske. E se nòmal. Premyèman, pouvwa, dezyèmman, e gon pakèt batay politik misye, ki vin jwe nan avantaj li. Nan avantaj li. Sa k ta di sa? Trè byen. Ok, men, moun k ap gade de lwen, k ap obsève, Ekoute, l'eau ne coule pas doucement au sein du parti PHTK. Gen pwoblèm wi. Gen gwo divizyon anndan pati a wi. Pa bliye ke le parti PHTK, yonn nan moun ki pran inisyativ pou te fòme pati an, li rele le président Joseph Michel Martelly. Jiska sèt minit, se li le patron de PHTK. Donk PHTK se yon pati ki egziste sou la prezidans de Joseph Michel Martelly. Donk, premye kandida PHTK ka, m ka di l genyen, ki vin gen eleksyon kòm prezidan, se le prezidan Jovenel Moïse, paske Michel Martelly n'a pas été élu, en fait, madam, mesye, sous la bannière de PHTK. Se te sou repons peyizan. Sa vle di ke, anndan PHTK, w ap jwenn yon kan la ki kanpe a Jovenel, gon kan ki rete fidèl, donk, o prezidan Joseph Michel Martelly. Èske gen pwoblèm ant le prezidan Jovenel Moïse e lansyen prezidan Joseph Michel Martelly? Si pa gen pwoblèm politik, pèmèt a tout, men, il y a un malaise entre ces deux leaders du parti PHTK. E, madam, mesye, m ap jistifye sa m ap di a, m ap konfime sa m ap di a la, à partir de la décision du président Jovenel Moïse pou l rekondwi katèl meri yo san ladezyon, san laprobasyon menm du président Joseph Michel Martelly. Èske yo pa pale nan telefòn nan sans sa a? Pa gen, pa gen nivo, pa gen sa menm. Depi Louko di l. Non, se fini, non, se fini, se fini, se fini, se fini. Pa gen kontak ki fèt antre le prezidan Jovenel Moïse e le prezidan Joseph Michel Martelly. Dayè, ekip prezidan Martelly ap plen anpil. Men lekip du prezidan Jovenel Moïse, yo menm, yo kanpe min sou. Trè konfòtab. Yo trè konfòtab. Trè konfòtab. Yo min sou desizyon yo. E ke pou yo menm, se Jovenel Moïse ki est donc le président de la République. E gen de gran pwoblèm, m ap di sa. E de fèt, se Jovenel Moïse ki est donc le président de la République, se pa, an fèt, Joseph Michel Martelly. M al pran yon egzanp. Ansyen komisè gouvènman, ansyen minis jistis, Josué Pierre-Louis, monchè. Josué Pierre-Louis. Misye deyò. Wi. E se moun Martelly. Ebyen. Gen de gwo pwoblèm. Non, gen pwoblèm. Se pa ti bagay non, kwa. Gen pwoblèm. Ayayay. Gen pwoblèm. E, madam, mesye, les sorties du président Jovenel Moïse, fò nou siveye yo. Paske, ekoute, madam, mesye, moun k ap li antre lè lin, ebyen, gen analiz pa w pou fè tou, wi, lè w tande yon pawòl konsa. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a ki ve lantann, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Kòman, kòman? Jamè. Yo p ap kapab. A ki ve lantann? Lè w tande pawòl sa yo, fò w reflechi, wi. Kèlkeswa eleksyon ki fèt anndan peyi a. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a ki ve lantann? Yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Ok. Jamè. Yo p ap janm ka pran pouvwa. Yo p ap kapab. Wi. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a ki ve lantann? Yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Jamè. Prezidan, èske. Sa vle di, sa vle di, madanm, mesye, sa vle di kisa? Prezidan te klè nan. Konprann byen nou, madanm, mesye. Se le prezidan Jovenel Moïse ki pale. Kèlkeswa lè eleksyon fèt nan peyi a, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men yo. Kèlkeswa eleksyon an. Kèlkeswa eleksyon an. Kèlkeswa eleksyon an. Kèlkeswa eleksyon, madanm, mesye. Sa vle di anpil bagay. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a. Gwo bagay, wi. Tande, mon frè. Gwo deklarasyon, wi. Yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Jamè. Madanm, mesye, bagay sa a, ou ta vle di sa? Prezidan va twò vit an bezony. Èske ou konn sa sa vle di sa? Wè sa a, ou ta vle di sa? Peyi kraze wi. Paske si deja o depa le prezidan de la repiblik ki è donk an fèt o pouvwa, ki dwa e ki a la responsabilite dòganize lè eleksyon. E l tou di w pa bezwen menm vini menm. Prezidan, ok, kandida de pati politik, epi l di w ke kèlkeswa lè eleksyon fèt nan peyi a. Ou p ap janm ka pran pouvwa nan men yo. Ou p ap janm ka pran pouvwa nan men yo. Kwake PHTK an feblès e PHTK trè dekriye sur le plan. Ça veut dire ce que ça veut dire. Sa vle di ke se yon souflèt pou peyi a tou wi la. Ah bon. Mentnan, èske le prezidan Michel Martelly li menm. E l di byen wi Louko. Ah wi. A qui veut l'entendre. A qui veut l'entendre. Èske prezidan mezire sa l di a la? Non, men se byen, sa fè mandou. Non, se pa yon timoun ki pale a. Non, men se pa yon timoun ki pale a tou. Se pa yon timoun ki pale a. Chèf leta. Mentnan, nan kesyon pouvwa, pataj pouvwa oubyen responsabilite avèk lekip de Michel Martelly au sein du PHTK, èske pa gon demakaj k ap fèt la? Non, pas le chef de l'État. Il est le chef de l'État, mon cher. Écoutez, madame, monsieur, c'est le président qui a parlé. Misye ap fè yon goumen avè m la, misye di li pa chèf leta. Je lui ai dit que c'est un chef d'État. Non, c'est un chef de l'exécutif. Le chef de l'exécutif qui a parlé. C'est pas le chef de l'État. Non, non. Ah, je comprends, je comprends. Ok, ok, ok. Mwen konnen w vle rive a. Ok. Vin dwat, non, vin klè. Un chef d'État, un chef d'État, se yon père de famille. Oui, un rassembleur. Ou filozofe. Non! Chef d'État, tèm nan gon bagay li vle di. Tande, mon frè. Non, e pa filozofi. Chef d'État gon bagay li vle di. Tande, se pa sa pou di. E pa sa pou di, se pou di ke Jovenel Moïse, li pa mete l an dimansyon de chef d'État. Bon, bon, il est pas le chef de l'État. Tande, mon frè. Il est le chef de l'exécutif. Pa bliye, nou, se menm bagay la ou di avè m la. E menm bagay la ou di avè m la. Écoutez, li gen dwa pa mete l an dimansyon de chef d'État. Paske, madame, monsieur, il y a le président, il y a le chef d'État. E de bagay diferan. On nèg ka prezidan, ou pa chef d'État. Ok? Chèf la ou di menm bagay la. Non, tande sa m di w. Men, écoutez, men un président, Le président, c'est le chef de l'État. Mentnan, li gen, non, fò mete bémòl la. Théoriquement. Non, wi, théoriquement. Paske chèf deta se nasyon, wi, de la pratique, ou chèf deta. E sa m di w, se filozofi w ap filozofe. Wi, se de la pratique. Mwen m ap pale w de théorie. Trè byen. En principe, le président de la République, en principe, il est le chef de l'État. Trè byen. Mentnan, chèf deta se de pa konpòteman l, jan l konpòte l, jan l mennen peyi an, jan l mennen leta. Trè byen. Paske nou t ap di l maten an, leta se ki? Se nou. Ke nou chwazi yon moun pou mennen nou. Donk, lòske w ap mennen, w ap dirije, w ap goumen avè m ankò, ou pa chèf mwen. Ou klè, ou klè, pa gen pwoblèm. Ok, madam, mesye. Nou tande deklarasyon prezidan Jovenel Moïse sou kesyon eleksyon. Men maten la, tout ou menm kòm politisyen, lè w tande yon politisyen, yon prezidan de la repiblik ki di sa, a kisa w reflechi avan? Egalman kòm manm de pati politik. La ou sou dwa maten deba la, di, di antanke politisyen, manm de pati politik, lè w tande yon prezidan ki pale konsa, kisa k vin nan lespri w, donk, lè w fin tande sa? Sa fè lontan ke m souri. Mwen souri chak fwa prezidan Jovenel ap pale paske se vre ke wa Josué derape avèk kesyon prezidan de la repiblik, chèf deta, eksetera. Mwen souri paske moun yo konn kiyès yo te vote. Yo pa t janm vote yon politisyen. Ou pa t janm vote yon moun ki gen yon estrikti politik, yon moun ki t ap milite nan kesyon politik. Se yon pèsonaj ke m konnen, m pa ka di pafètman byen, men m konnen prezidan, prezidan konnen m, ou wè sa m vle di w la. E, bon, il est président, e, men li pa t janm, se moun ki pran l, se pran, se pran ou pran l. Se prezidan Martelly ki chwazi li, ki depoze l la. E tout batay prezidan Martelly fè, donk, èske apre pasaj li, l ap vin yon politisyen? M pa konnen. E men m ka di, yon bagay m ka di, pa e prezidan Jovenel ki ban mwen l ankò. Lòske w prezidan de la repiblik, ou gentan prezidan deja. Ou reklame w de moun k ap fè biznis. Ou di se, se, hein? Se òm dafè. Ou repete l ou se yon òm dafè. Pandan w prezidan de la repiblik. Sa vle di ke ou wè gon seri de batay prezidan an p ap mennen. Pou sa ou menm ap jodi a, pou l se yon chèf deta. Gon seri de batay li p ap mennen. Se paske l ap fè koub, l ap fini yon seri de bagay ki fè w di w, men kiyès mwen ye. Paske, pandan ou gen tit la, Louko, fò w goumen pou kenbe tit ke moun ki t al vote yo ba ou. Dabò. Responsablite ke yo ba ou. Non sèlman sa, dabò, men answit, il faut sauvegarder les intérêts de l'équipe. Enterè ekip la, gen de fwa li konn fè ti pwoblèm, yo konn nan ti pwoblèm. Sa, gen de fwa ou konn wè, menm Ozetazini, bon, kankou Trump ki la, ou pa menm ka pale de pati politik, se yon moun k ap fè afè pa l. Mentnan, men gen yon bagay ki genyen. Defeksyon nan pati repibliken an. Wi, gon seri de bagay. Prezidan pale, li di, li se Sektè prive, kòman l te di? Antreprenè, antreprenè. Antreprenè, kote? Otomatikman, pandan l prezidan, e sa l di a, se sa l ye vre. Trè byen. Paske, lè w nan sektè sa a, se ou goumen pou w genyen sektè a bò kote w, enterè sektè a. Trè byen. Ou konprann sa m vle di w la, wi? Mentnan, ou wè kesyon, m ta di w, lòske w se chèf deta, ou pale de yon patriyotism. Ou wè sa m vle di w la wi. Nèg k ap defann peyi, k ap sesi, sela, k ap, ou konprann sa m vle di w la wi. Mentnan, ou santi prezidan Jovenel gen de bagay li di, ou ta wè se defann. Li ta dwe defann peyi, men se pa sa w konprann. E jodi a li klè, li di w ke men nan ki sektè li ye, se kesyon l ap retounen nan biznis li. Men èske sa pa fè w pè ou menm kòm politisyen? Lè prezidan di w li menm, kèlkeswa lè eleksyon fèt la, ok, donk yo p ap ka gen eleksyon nan men l. Ok, donk se pati pa l la k ap gen eleksyon. Mwen m panse li voye yon mesaj. Ou pa gen pou pè politikman, ou gon avantaj, ou an afè ak yon nèg ki pale jan l vle, ki di nenpòt bagay. Li ba w kote pou atake l. Èske w menm bezwen atake l? Li di w kiyès li ye. Li di w si l fè eleksyon men sa l ap fè. Se sa l di. Bon, mentnan, kounye a la, li di w kòman pou batay, kòman pou konpòte w ou menm. Si w pa konpòte w, si w pa aprann de sa l di. Mwen, gon bagay m toujou di, m pa konprann moun isi, lòske yon prezidan ap pale, m wè kòmsi yo pran sa pou yon jwèt. Li pa yon jwèt, yon prezidan de la repiblik. M pa konn ki pwoblèm. Se yon prezidan. Se yon prezidan. Kèlkeswa pwoblèm ou te genyen ak yon prezidan, men. Until ke li prezidan, l eli, li sou pouvwa, pa pran an jwèt sa l ap di. Paske li byen konsyan de sa l ap di. Lè w tande prezidan Jovenel di l, li konn a kiyès l ap pale, li konnen kisa l di. Mentnan, ou menm ki pa fè pati de ekip li, ou menm, alò, M ap itilize mo opozisyon an, menm si, men se mo fransè a. Mo fransè a. Depi w pa in, ou out. Donk sa vle di ke ou opoze a li menm. Ou pa nan pouvwa, ou nan opozisyon. Se pa pozisyon, opozisyon kòmsi m te ka di w fas a fas, nèg nan ap ti, non, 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 non. Ou opoze a li menm. Mentnan, fòk ou aprann. E prezidan an klè. Jodi a, li pi klè toujou. Li pi klè toujou. Mentnan, mwen m panse ke ankò, tout moun ki nan sosyete a, k ap goumen, ki kwè nan peyi oubyen ki vle yon chanjman, yon sesi, sela, se, alò, gen yon mo ou te di, ou te di, chak fwa prezidan Jovenel pale, Ou swete ke tout moun pran yon plim a papye pou al ekri. Klè, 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 se klè. E se yon prezidan, klè. Ou dwa, ou dwa pa bay enpòtans a sa l di, ou dwa pa, men se yon prezidan ki pale. Pou note sa l di. Mentnan, li tris. Kòrèk. Alò, pè a, m ap repete, li tris olye de pè, paske sa yo, yo pa fè pati de demokrasi. Kòrèk. Non. Kòrèk. An demokrasi, ou pa ka itilize bagay sa. Ou pa ka itilize langaj sa yo. Èske sa ta vle di ke, anfèt, li ta nan wout jisteman pou l ta vin enstitiye yon diktati, anfèt, nan peyi a? Èske nou nan kontèks sa jodi a? Èske l ka fè l tou? Ou repete l kontèks jodi a. Non, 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 non. Mwen m panse ke gon bagay ki pli enpòtan. Alò, m konn di ke m wè depite k pase nan chanm lan, m konn ap di w sa. Pou jiska manda nèg la fini, li pa janm konnen li te yon depite. Mwen viv sa deja. Èske prezidan Jovenel, petèt li pa t janm gen nan tèt li pou l te prezidan, èske l konsyan de responsablite demokratik ke l genyen? Èske l konsyan, m ta di w se yon peyi demokratik ki chita sou yon seri de prensip, èske l konsyan de sa? M pa konnen. Èske l wè gon pil batay yo fè avè l, li toujou la? E kòm li toujou la, li vin pouse l a kwè ke li gen plis pouvwa ke l ta dwe genyen. Èske ou byen konprann sa m di la? Antre parantèz, Louko, e alò, yon segond, yon moso segond, mwen gen plizyè moun ki ekri m la, ki di m ke e se nan men pèp la li di. M ta renmen pou n byen tande mesaj la ankò. Paske m pa vle endui tèt moun. Nan men pèp la, ann nou tande l. Men tande, èske se nan men pèp la, p ap ka pran pouvwa oubyen nan men l? Paske m ta byen renmen, paske gen anpil moun ki ekri m la. Men pa pèp la k fè eleksyon. Non. A ki veut l'entendre? Yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Nan men nou ankò. Jamè. Ok, voilà. Mezanmi m ta renmen moun ki nan dyaspora a tande sa prezidan an di. Ban mwen reprann. Kèlkeswa lè gen eleksyon nan peyi a, yo p ap ka pran pouvwa nan men nou ankò. Ann tande. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a ki veut l'entendre? Yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Nan men nou ankò. Jamè. E m di w wi, se pa kèlkeswa lè eleksyon fèt. Alò, li di w kèlkeswa eleksyon an, li diferan wi. Kèlkeswa eleksyon e kèlkeswa lè eleksyon an fèt. Jean Agenor, m ta renmen ke w pran nòt de sa prezidan an di la, paske se pa nou menm ki fè pawòl la, se la parole du président. Pierre Maton, ou tèmine? Non, alò m ta di, m ta di ke si w konprann politik, ou konprann sou ki baz demokrasi sa a chita, Si w te konn ap swiv chak pa Etazini, bon, antouka nou di sa, oubyen Core Group, oubyen menm Etazini, e chak jan yo foure men yo nan kesyon eleksyon isi, e mwen manke, mwen pou mwen menm, prezidan an te dwe pale avèk plis entelijans. Demokrasi mande w anpil entelijans. Paske fò nou gen retni. E politik menm. Wi, anpil. Non, men, koute, si w ap foure men, w ap foure men. Prezidan an rive yon moman kounye a jodi a, l ap enpoze l yon manyè pou fè moun pè. M pa wè poukisa l ap fè moun pè. Ou konprann sa m vle di w la? Donk, èske l ap pi bon pou li? Sa m pa konnen. Trè byen. Sa m pa ka mezire sa. Èske l ap pi bon pou li? Men si m ap reflechi demokratikman, mwen ka di sa se yon fos wout. Se yon move nòt. Men, se li k konnen pou ki rezon l di l. Sa nou pa konnen l. E jan nou renmen di, se yon prezidan k pale. Se yon prezidan k pale. Ok, ann ale. Esaü César, e ou pale avan. Alò, avan gen lòt pati tou ki trè, ki trè enpòtan, pou nou tande ansanm. Mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase m nan peyi a, se mwen ki prezidan peyi a. Kòman? Pa gen moun 90? Wi, non, li, sa ye deklarasyon l fèt yè, li fè yè, sa yè. Li di pa gen moun 90? Mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase m nan peyi a, se mwen ki prezidan peyi a. Li pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase l nan peyi a, se li menm ki gen pou, se li menm ki prezidan peyi a. Je pense que, je pense que le président va trop vite en besogne. Li peze twòp sou akseleratè la. Non, men se nimewo 1 li ye. An tèm de pouvwa, se li prezidan. Alò la, l t ap pale de kesyon kouran, de nèg kouran yo, anfèt lòt sektè, ok, pou li menm ki ap mete, k ap toupizi peyi a. E ke batay l ap angaje a, nan batay li ye la, se te sou afè kouran l t ap pale jisteman, 12 milyon dola pa mwa, bagay konsa. Ok, ok. Men, ou wè sa l di a la? Se yon nèg, se nèg ki senatè yo kounye a la, nèg yo mèt chita lakay yo pa janm pale ankò. Se yon wont, se yon kalòt li bay nèg yo ankò. Se yon lòt kalòt li bay nèg ki senatè yo, nèg ki di yo senatè, ki anba la. Paske se. Mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase m nan peyi a, se mwen ki prezidan peyi a. Apre Bondye, pa gen moun ki gen pouvwa pase l. Paske palman an pa egziste. Kòrèk. Wè, se vre. Paske pa, paske palman an, pou la demokrasi se yon pouvwa separe. Pierre Martin, pou m kapab kore sa w di an, il y a également l'autre pouvoir, ki se le pouvoir judiciaire. Judiciaire. Non, men, sa vle di. Men, ekoute, li adrese l dirèkteman a yo menm. Trè byen. Li adrese l dirèkteman a yo menm. Trè byen. Donk, yo, son pakèt initil. Alò, la prezidan t ap pale nan kontèks kote ke l ap pale de nèg kouran yo, ok, e ki anpeche l travay, li t ap pale jisteman de lòt moun ki nan sektè prive a, kote ke l ap goumen avèk yo, ok, e sektè bankè yo, donk ki kote l ap goumen avèk yo, se nan kontèks sa ke l te fè deklarasyon sa. Donk se yon goumen sa. Men kanmenm se yon prezidan. Alò m panse. Non, non, non sèlman, men se yon prezidan ki elimine palman an. Li pa elimine palman an. Non. Palman rive nan bout li. Non, m ap esplike w. Non, li elimine l. Se fini pou palman. Se fini. Li elimine palman an. Non, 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 sa, sa, ou pral pale. Li elimine palman an. Hein? Paske, e lè m di sa, m ka vanse manda, gen senatè manda yo potko fini. Mentnan, konsiderasyon l fè, li voye ale. Gen 10 la, yo chwazi, yo chwazi, yo tou antre nan po krab yo. Ou konprann? Mentnan, lajistis. An nou pran lajistis. Èske lajistis egziste? M pa konnen si w te tande komisè a ki t ap joure ansanm avèk yon minis, bagay. Donk, sa vle di ke efektivman, li ka di sa l di a. Li ka di sa l di a. Men lè w di l, Lè w di l la, Louko, se yon afwon l ye. Se yon afwon a la demokrasi. Se yon afwon a tout moun ki te vote senatè, depite. Paske w gen yon responsablite e se. Men, le prezidan se li ki pou te fè eleksyon, li pou te lanse eleksyon. Li pa lanse l. E jodi a l ap frape eleksyon. N ap pran son ti pati nan entèvansyon ke l fè nan kad konferans kote ke l t ap adrese la misyon kouran. Men le jounalis se konsa jounalis travay. Alò, nan kad kesyon kouran, mwen menm, prezidan gen rezon. Pa ka gon moun ki gen plis pouvwa pase l. Mwen, sèl pwoblèm mwen genyen, yon prezidan se pa pale w pale, se aji w aji. Se sèlman pwoblèm mwen. Paske peyi an kisa l ap tann, popilasyon an kisa l ap tann, li bezwen rezilta. Mentnan, un fait est certain, te gon gwoup ki te swa responsab pou bay kouran, moun te konn jwenn li pa konn gout. Mentnan leta fè di l pran sa an men, par le biais de chef de l'Etat a, oubyen teyorikman, li di l pran sa an men pou li fini ak kesyon blakawout lan. Retire kouran nan men yon seri de moun, paske li menm bay chif, li pale de 12 milyon dola chak mwa k ap depanse pou anyen. Dènye fwa l bay kòb lan, se te mwa ki sot pase la. Sa vle di, si ou estime antanke prezidan de la repiblik ke gon sektè ki te gen kouran nan men l ki t ap mal jere l, e leta, wi, alò leta li menm li pran ni, leta pran chaj lan an men, li di se li menm ki pral rezoud li kounye a. Fòk omwen, bon, prezidan te ka di nou, pa egzanp, Ann fè yon ti tann. Piske te gen pwoblèm. Ou pa bezwen elabore sou li twòp paske li sou tab la pou nou pa kite pwoblèm. Ok, ok. Li la toujou. Dayè li gen pou li. Ann nou ale sou kesyon. Alò, Ezayi, aprè pèmèt se menm, donk ann ale sou kesyon. N ap tounen sou kouran an, men. Non, n ap tounen sou kouran an. La, ann nou rete sou pwen ki la, ke n ap debat la, ki se, anfèt, le président. La déclaration du président. La déclaration du président, président Michel Martelly, ki retounen an, donk ann nou ret ladan l. Paske pa bliye ke sa se premye pati analiz la, medam, mesye. Donk genyen dezyèm pati an, donk nou pral wè toutalè. N ap salye Pè Koul. Ann ale, Ezayi. Alò, mwen menm m panse ke prezidan an, suivan deklarasyon ke sa m tande la a, il va trop vite en besogne. Alò, pa bliye nou nan kesyon relasyon avèk PHTK jodi a, egalman relasyon avèk le prezidan Michel Martelly, e nou vin nan deklarasyon an. Fenèt la te ouvri. Mwen pale de deklarasyon an, m poko janm antre nan relasyon. Ansanm de deklarasyon sa yo, yo frajilize PHTK, ki deja frajilize, ki deja diskredite pa rapò avèk le dosye Petro Caribe, menm lè se pa petro, se pa sèl rejim tèt kale a ki enplike e pwofondèman, dirèkteman anndan kesyon Petro Caribe an. Mwen panse ke prezidan an ale twò vit an bezòy. E m panse ke konseye an kominikasyon prezidan an, an kominikasyon politik prezidan an, pa ede prezidan an. Paske si m ta konseye prezidan mwen menm, m t ap di prezidan an, gon ansanm de deklarasyon k ap frajilize pouvwa a nan yon kontèks politik tèl. Menm lè prezidan an pa wè gwo manifestasyon nan lari a, se ke gen de manifestasyon anndan k ap fèt, anndan kè moun yo, anndan nanm moun yo, anndan tout popilasyon an. Paske lè bagay yo chè, lè bagay yo di, lè gen pwoblèm ekonomik anndan peyi a, dola k ap monte, dola k ap grenpe, moun yo pa kapab jwenn swen sante, anpil pwoblèm ki poze, lè sa a, gen de gwo manifestasyon k ap fèt anndan alenteryè. E lè sa a, fòk prezidan konnen li pi danje pou li, paske li nan fen manda. Lè w an fen manda, fòk ou fè anpil atansyon. Fòk konn kijan w ap, fòk konn kijan w ap glise pye w. Fòk konn kijan w ap met depoze, w ap deplase pyon. Paske fòk ou fè yon fason pou pa frajilize ekip pa w la. Amwen ke prezidan gon yon lòt pati politik ke l ap fòme. A bon, vwala. Se, alò, sa se dezyèm pati analiz la. Ke nou pral wè ansanm. Ok? Paske deklarasyon sa a, li frajilize PHTK. Li frajilize pouvwa antanke pouvwa. Li frajilize tout gouvènman. Kòrèk. Alò, an palan de, byen antandi, nou pa gen twòp enfòmasyon, èske wi ou non, li ta ap fè yon lòt pati, men, le fait est, Gon pwoblèm anndan estrikti la, ki se PHTK. Gon malèz gon malèz antre lansyen prezidan e laktyèl prezidan. Mwen menm, li pa deklare, men lè w ap gade militan yo, aksyon k ap poze yo, ou rann ou kont ke gen ti pwoblèm. Gen ti pwoblèm anndan pati a. Mentnan, kisa sa ka pote pou pati an? M panse, jan Esaïe te di l lan, li se yon dezavantaj pou pati an. Mentnan, piske li se yon dezavantaj, mentnan, èske pa gen posibilite tou pou ta rekoud pwoblèm yo, paske gon, ou di la, prezidan Martelly t ap vini, aprè rankont, kisa k pral genyen nan meni an? Èske se divòs lan ki pral ofisyèlman kòmsi konsome, oubyen èske yo pral rekole mòso yo pou pèmèt ke pati a li menm li rete? Paske, an sa k ap fèt lan la, li ta sipoze yon aspè ki ta ka pèmèt ke pati ki anfas yo oubyen ki di yo nan opozisyon an pou ta di, pandan yo an difikilte la, pandan y ap goumen youn lòt antre yo la, enben kisa pou n fè nou menm? Ann mete nou ansanm pou n ta fè yon fòs la pou lòske gen eleksyon, pou omwen n kapab. Se pa sèlman di fòk li ale a, paske di l ale 2021, di l ale 2022, li pa ka ale odela de 2 dat sa yo. Sa vle di li prale kanmenm. E lè l ale an, fòk gen moun ki ranplase l. Fòk gen eleksyon. Donk, prefere n kòmanse prepare eleksyon depi kounye a, pou n di tèt nou ke, enben, ann koupe fache ak rejim sa a, paske yo fè 10 an, men sa yo bay kòm rezilta. Donk, ann fè on feso, ann mete nou ansanm pou omwen ke n kapab pi fò, pou n kapab al nan eleksyon anfas pati a, pou n mete pati a definitivman deyò. Alò, n ap tou antre nan dezyèm pati a, madam, mesye, dezyèm pati analiz la. E, ekoute, le prezidan Michel Martelly, li konte retounen nan eleksyon kòm kandida a la prezidans. E kandidati prezidan Martelly an, li lye anpil a aksyon prezidan Jovenel Moïse ap poze la jodi a. Men pa avè l menm. Oh, li lye anpil. Dayè, jodi a gen de bagay ke prezidan Martelly pa ka fè. Paske depi l fè yo, l ap frajilize pouvwa Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik. E aksyon prezidan Jovenel Moïse yo tou, fòk li poze yo nan le sans kote ke pou l pa frajilize kandidati yo. Donk, prezidan Michel Martelly a. Men, madam, mesye, n'oubliez pas que nous sommes en politique. N ap pale de 2 gwo politisyen la. Jovenel Moïse c'est un politicien. Ok? E madam, li pa, bon, li pa etonan pou wè ke li menm li gen ajanda pa l politikman. Paske anndan PHTK, ou pa konn ki nivo fristrasyon ke l gen anndan PHTK. Dayè, PHTK pa t vle l menm kòm prezidan. Kounye a l vin prezidan, gade nivo de kolaborasyon. Ok? E li nan dwa l wi, li nan enterè l pou jodi a la politikman li asire Ariel. Ebyen, Ok, a di ke kesyon ke Jovenel Moïse gen dwa fon pati politik la, ou pa ka ekate l jodi a paske nan politik ou ye. Ebyen, Louko, nou ka bay egzanp yo. Nou bay tout, n ap tou pran egzanp yo. E pou m ilistre sa w ap di. Prezidan Aristide. Préval? Non, prezidan Aristide te gen pwoblèm avèk Kòk Kalite. Kòk Kalite, FNCD. Prezidan Préval vin gen pwoblèm avèk Aristide. Trè byen. Prezidan Martelly te kite pati politik li an. Kòman? Repons Peyizan. Repons Peyizan. Kòrèk. Bon, prezidan Martelly te gen pwoblèm ak Repons Peyizan. Kòrèk. Donk, Prezidan Jovenel, sa vle di se menm bagay la. Wi. Li ka gen pwoblèm avèk PHTK. L ap trè difisil. L ap trè difisil pou prezidan Jovenel Moïse rete atache. Donk a PHTK. Donk si w pran, ou wè ou pran de prezidan Aristide avèk RNCD jiska prezan. Kòrèk. Ou ka pran yon lòt ankò. Prezidan Maniga te gen pwoblèm ak lame ki te mete l. Se vre, se vre. Menm si se nan eleksyon, men se te lame ki te deside. Lame, lame, trè byen. Mentnan, nou poko jwenn yon egzanp, en, ou mèt al pran sou Duvalier. Kòrèk. En? Kiyès ki te nan lame ki te fè eleksyon, ki te bay prezidan Duvalier? Ou konnen ke kisa ki te vin pase aprè. Sa vle di ke jiska prezan, jiska prezan, nou poko montre nou Ayisyen nou gen kapasite pou nou fè yon politik ki pou pèmèt aske peyi an ale vè lavan. Nou pa janm antann nou. Nou pa janm antann. M raple w lè w pale de tanperaman. Ou pale de tanperaman, fòk nou chanje tanperaman. Fòk chanje, wi. Fòk chanje tanperaman, mantalite. Men moun ki pale yo di w, Ayisyen se yon pwoblèm. Ayisyen se yon pwoblèm. Enben bon, se listwa ki fè ke moun nan ka di ke Ayisyen se yon pwoblèm. Ou wè? Donk, si se sa ki rive prezidan Jovenel, li pa premye. Li pa premye. Si li pa premye, sa vle di ke gen de tò ou prèske pa ka ba li. Ou prèske di se ADN peyi a menm. Se yon sistèm. Anplis, il y a l'entourage du président Jovenel Moïse ki pa nan dosye PHTK, ki rann sèvis anpil politikman a prezidan Jovenel Moïse. Ou pa konn ki anbisyon moun sa yo tou. Men mesye, kilè n ap kanpe ak sa? Alò, kòmsi pwoblèm n ap pale la pou ta genyen 2 oubyen 3, 4 gran pati politik pou n ka sòti nan pwoblèm sa la. Kilè? 4 kouran, 4 gran kouran ideyolojik. Ideyolojik. Epi pou omwen tout sa k sanble rasanble. Kilè n ap kapab rive nan sa? Paske chak nèg ki prezidan e listwa Dayiti montre nou se de outsider ki toujou pran pouvwa. Chak fwa nèg la monte, li itilize yon anblèm. Li pa itilize pati a, li itilize anblèm pati an, li eli, kou l fin resevwa, li fè pati, li fè ti pati pa l. Donk nou gen yon pakèt patikil, nou gen yon ekip groupiskil, olye ke n gen pati politik. Men pwoblèm peyi a la mesye, se wè sa m ap tande nou k ap pale, se san, se wè m ap gade m wè Ayiti k ap depafini pi plis ke jan l. Paske sèl fason pou n soti jan n ye, nan eta n ye a la, e pati politik yo wi. Se pati politik pou n genyen, yo dwe fò. E pou yo fò a, e pa chak Louko nou 4 nou sou nou sou tab la la, Louko deside di mwen menm m pral fè pati pa m. Pyè Maten di mwen menm bon, m ap fè pati pa m mwen menm. Mwen menm tou m fè pa m. Ezayi fè pa l. Alòske nou gen yon sèl ideyoloji n ap vann. Nou gen menm kouran, nou jis p ap itilize menm mo wi. Men nou gen menm filozofi, menm ide. Men nou pa rann nou kont ke nou dwe met tèt nou ansanm pou n fè yon sèl pati. Kesyon pise gaye pa kimen an, nou pa vle aplike l. Sof ke nou pa gen menm enterè. Paske gen de nèg se enterè yo se nan peyi a, gen dot anfèt enterè yo pa nan peyi a. Enben, mal nou an, nou pa wè peyi. Mal nou an li pap janm geri. E sa fè jodi a Dominiken ap avanse sou nou. Paske nou malad. Malgre tout batay ou wè ki genyen la jodi a antre pati o pouvwa e égalman pati de lopozisyon, oke, enterè yo pa chanje. Se peyi a. Pou lè Dominiken, enterè pa yo se la Dominikani. Or ici c'est pas le cas. Yo aprann timoun yo renmen, yo aprann timoun yo depi nan lekòl yo, depi nan lekòl yo aprann timoun yo renmen Repiblik Dominikèn, peyi a, drapo peyi a, peyi a. Men nou menm èske nou renmen peyi a? An Ayiti ou pèdi sa. Alò se pa manifestasyon k pa fèt Dominikani? Enben wi. Ou janm tande kawoutchou ap boule? Men se sa m di w, ka toujou genyen l, ka toujou genyen kawoutchou a ki boule a, men lè w fin pase kawoutchou a boule a, ou wè lari an pwòp apre sa. Kòrèk, kòrèk. Yo renmen peyi an. Donk si w pa renmen peyi an, jan m t ap di l maten an, ou p ap gen enterè pou w chanje. W ap toujou wè Kòmsi mwen prezidan, men ou menm ki bò kote m nan, w ap toujou di m, a, misye nan pati sa m te eli a wi. Di m, a misye pa enterè pa w non, fòk nou fè yon bagay wi. Epi w ap met nan tèt mwen, fòk mwen fè yon pati. Non, tout moun se chèf pati politik nan peyi? Ki bò n prale? Antouka, sa pou nou siveye. Le prezidan Michel Martelly rantre la. E nou di l trè byen maten an, èske l kapab rasire baz pati phtk a? Èske l kapab? Bato a tou. Èske tout bagay klè sou bato a? Ann gade pou nou wè si prezidan Jovenel Moïse pral retounen sou sètèn desizyon ke l te deja pran preyalableman. Paske pa bliye ke te gen yon epòk, ou sonje, le prezidan Martelly te repran kontwòl sitiyasyon, ou sonje sa? Menm chèf kabinè prezidan an. Wi, se te prezidan Martelly. Paske te gen yon kote, prezidan Jovenel Moïse ap pran frap. Donk, ann gade pou nou wè semèn sa, sa ki pral pase anndan phtk, egalman nan aksyon ke prezidan Jovenel Moïse li pral pran o la jodi a la. Ann gade pou nou wè tou èske, paske pawòl la ap pale kanmenm, dayè maten deba ap konn pawòl la, èske divòs la li pral konsome? Li pral konsome. Konsome. Ofisyèlman. Ofisyèlman. Paske ofisyèzman, Gon tiraj la wè yap lite. Ok donk ann gade pou nou wè donk sa se rete swiv maten deba pou nou ka konnen sa k pral pase. Antouka jedi pwochen 23 jiyè notre invité à cette émission se lansyen prezidan Joseph Michel Martelly. N ap pran poz n ap tounen. Ko petèt nan wout. Antouka, Esaïe bonjou. Byen bonjou Pierre Martin e bonjou Josué Lexidor. E bonjou pèp ayisyen, bonjou Louko Désir, bonjou Rolando. E nou la, nou la e an pèpan. E kote jodi a la, Ayiti, jan nou wè m nan se konsa Ayiti ye. Menm lè w tande gen lòbèy, gen pwoblèm, tankou m raple mwen, Henri Namphy, e Henri Namphy ale Nasyonzini, misye di jan nou wè m nan, jan nou wè m fre a e konsa Ayiti fre tou. Ok e donk ki la mezanmi, si n ap gade m la, enben se konsa peyi a ye. Peyi a an pèpan. Ou konprann? E peyi a an pèpan e n ap swiv. N ap swiv kòman sa pral ye paske Ayiti pa dwe mouri. Ayiti pa dwe mouri e nou menm ki la anndan peyi a se nou ki pou ede l siviv. Pierre Martin, ou konn sa k ap pase Ayiti? Bagay yo vrèman dwòl e sesi di depi w pa gen bon linèt ou p ap wè byen sa k ap pase a. E si w pa konn byen reflechi ou p ap byen konprann piyon k ap deplase yo. Pèp ayisyen, se Maten Deba k pral ede w konprann sa k ap pase la. Maten Deba, se li menm, se emisyon sa a, l'émission de prédilection, l'émission de votre préférence, enben se li menm ki pou ede w konprann sa k ap pase la. Èske n konnen genyen yon ansanm de moun k ap fè biznis ann Ayiti? Genyen. Lè genyen de pwoblèm ensekirite, li bon pou yon gwoup de moun e l pa bon pou yon gwoup de moun. Kòman imajine w yon nèg genyen yon kamyon diri? Nèg la gen yon kamyon diri k ap sòti nan tèl zòn pou l ale nan tèl zòn. Li bezwen yon bakòp lapolis. Fòk komisè polis la bay, fòk komisè polis la jwenn 12 000 dola pou l akonpaye, enben, kamyon diri sa pou l ale kote l prale a. Enben, menm komisè polis la, ou konn sa k pase? Si gen 6 polisye nan bakòp la, li bay chak polisye yo 1000 dola. Li kenbe 6000 dola pou li. Men peyi a wi. Donk kamyon diri sa a pou l ale nan destinasyon an, Nan 12 000 dola a, bakòp polis la jwenn 6 000 dola, gwo chèf la kenbe lòt 6 000 dola. Esaü, ou rete nan diri a la. N ap tou pran yon polisye, misye Petyonvil. Yo gen kote yo toujou al fè makèt. Epi maten an, misye parèt, tout sa yo te konn achte yo monte. E, bonjou, polisye, ou sou Maten Deba, e èske ou ka bay non w epi pou w di sa k pase, sa w genyen? Nou se bakòp Petyonvil but sak pase se nou nou abitye achte yon dlo nan Tiger, Petyonvil bò Senterèz sa di ke yo toujou vann bidon dlo a 50 goud kounye a yo vin rive yo vin vann li 12 dola aprè kounye a vandredi an nou tout achte dlo pou nou bwè pandan nap travay. Nou jwenn yo vann dlo a, lè n al achte n al peye, yo di nou dlo a vann 20 dola kounye a, 100 goud. Sa vle di ke nou pa ka konprann kòman sa se fè. Pandan se tan, n ale n ale nan Food Max, nou pa achte nan men moun yo, n ale Food Max, lè n rive sou Food Max, n achte bidon dlo a 50 goud. N ap mande kote minis komès la ye, Kofi Jonas, si l pa pran responsablite l, li ap fin toupizi toupizi pèp la. Pèp la pa gen, nou pa gen manman, nou pa gen papa. Se nou menm k ap pede travay nan lapolis ki pa menm kapab fonksyone byen. Lè yo pa ka pete fyèl nou nan yon peyi konsa. Ok, e ki kote w ye la kounye aktyèlman? Nou Petyonvil n ap travay, n ap travay Petyonvil la la, nan bakòp yo. Ok, e èske, èske, èske ou mèt repete nou ankò se polis yo ye piske e, e sa k ap fèt la la li pa bon pou nou? Sa sa kap fèt la pa bon pou nou paske nèg yo pwofite pou yo fè mache nwa nan peyi a pou yo ri sou tèt nou pandan se tan polisye menm ap tout moun ap soufri li pa sèl lapolis se tout moun paske se yon peyi ki gen pwoblèm tout bagay tout nan sosyal nan peyi a nou pap pa gen moun kap travay moun yo pap travay pa fè dlo pa fè lejè moun ap pide moute bay sou nou mache a pou anyen se sak koz yo kenbe kòb ameriken nan nivo konsa. Poko se yon sèl kote nou menm polisye se yon sèl kote nou te konn achte? Bon, nou konn achte plizyè kote, men efektivman kòmsi vin gen yon rate de dlo sou mache a. Pafwa gen defwa ou lè w achte l nan tèl makèt ou tou pa jwenn yo di pa genyen oswa l pa glase. Kounye a la, se sèl nan nan Sipèmax lan nou jwenn dlo a 50 goud. Men aktyèlman nou pa achte l nan men yo, nou retounen n al nan Sipèmax la n al achte l 50 goud. Pandan se tan yo menm yo fè 150 pousan sou yon bidon dlo. Ah, sa vle di nou pa achte kote nou te konn achte a, lè nou retounen n al yon lòt kote nou jwenn li 50 goud toujou. 50 goud, n achte, nou achte N achte, yo di nou 4 bidon an e pou 2, e pou 400 goud, n al achte 4 bidon an yon lòt kote pou 40 dola. Donk ki kote, 200 goud. Enben, repete ankò pou Maten Deba, ki kote li monte a? Kote ou te konn achte li, yo moute l la, ki kote? Li moute Taygè, Petyonvil, bò Senterèz la, e la yo moute. Yo moute tout pwodui yo nèt. Enhen. Enben, papa, e, e. Men yon gwo lay ki la. Enben, e, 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 ak kiyès nou t ap pale la a? Nou t ap pale avèk Bakò Petyonvil, operasyon 2. Enben ok, enben kouraj monchè, e kontinye, kontinye gade pou nou kote, kote yo monte. Trè byen. Enben ok, bon ou t ap pale di diri, ou tande a kesyon dlo, Donk, lapolis k ap rele anmwe. E n ap mande pou minis, minis komès la ki deja kòmanse fè yon bon travay, paske mesye dam ki ap stoke gaz la e kèlke pa e ke jounen jodi a la, enben yo. Yo pran yo pran dispozisyon o nivo di gouvèneman pou ke yo kapab jere kesyon gaz la. Men gen yon bato ki te vini pandan wikenn nan la, ki te vin bay gaz. Donk nou espere ke pandan semèn nan la, a va genyen e, e gaz e, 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 e dyezèl la e distribiye kòrèkteman paske genyen twòp fil machin nan tout stasyon, nan plizyè stasyon de, e, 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 ki genyen anndan peyi a. Pwoblèm dizèl la poze, on fwa se gazolin, on fwa se dizèl. Donk mezanmi, ke gouvèneman avèk moun ki nan sektè prive a k ap jere kesyon petwòl la pou yo jere sa le pli vit posib. Donk nou t ap pale talè la sou kesyon sa ki detèminan. Pèp ayisyen, donk jodi a la, nou zot ayisyen, n ap òganize nou. E fòk nou òganize nou. E sèl fason pou nou sòti peyi a nan sa l ye a la, se òganize pou nou òganize nou. Anpil pwoblèm. Pandan wikenn nan, anpil lòbèy. Nou pral analize ansanm, tèt frèt, sa k ap pase. Paske nou dwe, nou menm o nivo de emisyon Maten Deba, se nou k pou ede w konprann sa k ap pase la. Bonjou José. Bonjou Esaü, bonjou Pierre Martin, Louko Désir, e nou salye tout ekip lan, e ekip teknik lan, e ki yo menm pa janm fatige travay pou pèmèt ke emisyon sa rive lakay ou. Nou salye tout super branche emisyon sa e ki yo menm konekte nou e toupatou an Ayiti tankou nan dyaspora a e lè n di nan dyaspora a nou di tout kote ki genyen yon grenn ayisyen enben nou salye ayisyen sa a paske enben, yo se pitit peyi an e tout pitit peyi a enterese nou. Nou p ap ka fè yon peyi nan eksklizyon, nou p ap ka fè yon peyi nan mete yon gwoup moun deyò, se nou tout ki pou, enben, mete men ansanm pou n di tèt nou, nou genyen yon sèl byen ki se Ayiti. Donk, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa jan w wè w ap viv kote w ye an, byen w, eritaj ou, enben se Ayiti l ye. Donk, vous avez pour devoir de travailler, hein, à la prospérité de ce bout de terre ke ansèt nou yo te kite pou nou, goumen pou nou. Men malerezman, nou pa travay, nou pa goumen pou n fè fyète yo, pou n fè onè yo. Nan aksyon n ap poze, nan chire pit youn ak lòt chak jou, enben, se pa de zaksyon ki fè onè ansèt yo, paske se pa sa yo t ap tann de nou. Yo t ap tann ke nou fè mye ke yo. Men, jan n ap travay la, sa n ap fè la atè a, montre ke, enben, nou p ap travay pou n fè onè yo. Nou salye tout moun e tout anplwaye ki nan achiv, tout anplwaye ki yo menm nan ona, direktè Chesnel Pierre, nou salye tout vrèman anplwaye ona Petyonvil, Dèlma 17, tout kote ki gen ona, nou salye anplwaye yo, nou salye madam Cassagnol, madam Martine Bazile, vrèman tout anplwaye ona ki yo menm konekte nou la a, toujou konekte nou, sila yo tou ki ap travay nan imigrasyon, yo pa janm pa branche. Enben nou salye tout anplwaye ki yo menm anplwaye leta ki toujou ap swiv emisyon Maten Deba. E bon, e nou te genyen, nou toujou genyen yon ti randevou. Jodi a n ap wè yon sèl leson nan ti lapawoli nou, nan ti rankont nou genyen sur la route de la morale et de l'instruction civique, hein, J'aime Haïti. E tout sa n ap pale la de devlopman, de Ayiti pa ka mouri, de Ayiti dwe reviv, de Ayiti dwe rete debou, Ayiti dwe pwospere, enben, si w pa genyen ti liv sa a nan tèt ou, si w pa genyen de mo sa yo, j'aime Haïti, si w pa gen lanmou pou peyi an, si w pa genyen lanmou pou patri an, ou p ap janm travay vre. Lè w nan lari a, ou fin bwè yon sachè dlo, w ap toujou lage l nan lari an. Lè w fin bwè l, ou voye l nan lari an. Lòske ou wè vòlè fin pran bò lakay ou, piske yo poko rive lakay pa w, w ap toujou di w pa kyè. Si w pa renmen peyi an. Lè w wè moun ap koupe pyebwa, lè w wè moun ap bati nan mitan ravin, ou p ap janm di anyen. Paske, si w pa renmen peyi an, ou p ap janm, pwoblèm sa, alò sa yo, aksyon sa yo p ap janm deranje w. Kite m di w ke, enben, J'aime Haïti, se yon liv ke nou tout dwe genyen. Pa bliye m gen liv pou ou, kèk zanmi ki te mande m, e gen yon òganizasyon, m kwè nou se la, nou se lakay m kwè. E bon, ki te fè nou kado 36, e bon, yon kantite de liv. Yo nan men m toujou, mwen genyen pou kèk zanmi. E mwen genyen l tou an de manyè elektwonik ke m pral pataje avèk tout zanmi ki swete l. Leta a pa vle nou konnen, renmen peyi nou. Leta a pa vle nou kontinye li sou sa ki dwa nou ak sa ki devwa nou. Ebyen mwen menm, Maten Deba, nou ap fè travay sa. Paske lè w di Leta, dans une certaine mesure, d'une manière, ou pale de nou. Lè w pale de Leta, ou pale de nou, nou te wè l ansanm, kisa ki Leta. Donk, mwen menm, travay sitwayen pa m nan, m ap pèmèt ke kèk moun, enben, genyen liv sa a, paske Leta pa pèmèt ke timoun yo genyen lanmou pou peyi a. M toujou pale l. Youn meyè kote pou timoun nan aprann, alò pou gen yon peyi, meyè kote, ou p ap ka gen yon peyi si sitwayen k ap viv nan peyi an pa renmen peyi an. Ou mèt kwè m. Depi sitwayen k ap viv nan peyi an pa renmen peyi an, ou p ap gen yon peyi vre. Chak nèg ap toujou la tou pran Ayiti kòm yon kote yo kapab fè kòb yo pou y al jwi l yon lòt kote. Paske yo pa renmen peyi a. Yo renmen l, yo renmen l paske, alò yo renmen jan l ye a, jan l ap fonksyone an. Paske yo alèz konsa nan fè kòb. Donk pou nou renmen peyi an se apati de lekòl. E youn nan liv, youn nan enstriman k ap pèmèt ou renmen peyi an se ti liv sa, J'aime Haïti. Instruction civique et morale. Malerezman nèg isit yo pa vle timoun yo konn sa k ladann ankò. Yo pa bay timoun yo posibilite pou yo kenbe ti liv sa, etidye l, konprann li. Enben Maten Deba pèmèt ke Ou menm ki te gen chans gen pote liv sa a, ki te konn sa k gen ladan l, ebyen m ap ba w posibilite sa a pou pèmèt ke pitit ou, ke w te nan dyaspora a, ke w ann Ayiti, pèmèt ke pitit ou jete yon koudèy nan liv sa a chak jou, chak maten, ak nou, nan ti lapawoli nou, Enstriksyon sivik e moral. Le domaine de l'État, se ladan l nou ye, nou nan chapit 11. Alò, nou nan leson 11. Paj 31. Hein, se sa. Donk, yo di, L'État possède des propriétés qu'il administre, alors qu'il administre, pardon, ou afferme. Ces propriétés forment le domaine national. On le divise en domaine public et en domaine privé de l'État. Le domaine public consiste dans toutes les choses qui sont affectées au service de la société en général. Ça, c'est le domaine public. Exemple, les routes. Hein, les routes, eh ben, font partie du domaine public de l'État. Hein? Les places publiques, les rivières, les rivages, les monuments historiques. Donk, a chak fwa yon moun al nan yon moniman, li kraze l, l al nan pye moniman an, li pipi. Donk, se domèn piblik de Leta ke l ap gaspiye. Wout yo ki pa antreteni. Wout yo ki kraze, k ap kraze machin moun. Leta, yo sa se domèn piblik de Leta. Les places publiques, nou wè yo Channmas ki santi. Erezman, nou te lanse alèt lan. Te gen yon ti travay ki te kòmanse fèt pandan mwa desanm nan, m wè yo lese ale ankò. Donk plas piblik yo, yo fè pati di domèn piblik. Epi, il y a le domaine privé de l'État, hein, qui se compose surtout des édifices affectés au service du gouvernement, hein, de tous les biens qui n'ont pas de propriété. Men malerezman nou gon nou gon leta ki ap prete a moun. Paske anpil biwo leta se nan kay moun yo ye, yo pa menm dwe yo menm. Yo pa menm peye yo menm. Yo lwe yo. Anpil biwo leta se lwe leta wi mezanmi m ap pale. Nou an 2021, alò, se sa 2020, nou prèske an 2021, leta ap lwe kay. Leta ap lwe kay men li pa menm ka peye pwopriyetè yo menm. Gen moun la, leta dwe yo dezan, leta dwe yo 5 mwa, leta dwe yo 6 mwa, leta dwe yo 4 mwa, katran. Nou poko janm wè kote y ap mete leta, y ap degèpi leta, leta wi. Y ap degèpi leta nan kay ke l dwe, li pa menm ka peye. Donk mesye, donk si nou, m sur ke anpil nan nou, nou te pote ti liv sa, bon, gen moun nou bliye, men liv sa toujou la. Gade sa yo rele domèn de leta. Donk nan paj sa, n ap wè yon ti tonton avèk yon ti madanm. Ti tonton an di, vole, vole leta n'a rien de mal. Hein, voler l'État n'a rien de mal. Ti madanm nan di, quand tu voles l'État, c'est nous que tu voles. Paske leta se nou. Donk, lè w ap vòlè, lè w wè moun yo nan leta a, lòske yo prete kòb sou non peyi an, sou non leta a, ki se ou menm, lè w wè y ap pran kòb sa, se ou menm, se kòmsi yo te vin lakay ou, yo foure men nan bifèt ou, anba matla w la. Yo pran lajan w, se kòb ou y ap vòlè. Donk ou pa gen pou w chita pou w di w pa kè lè y ap vòlè kòb leta, paske kòb leta se kòb ou. Vole leta, se nou menm ke y ap vòlè. Silvouplè, reveye nou. Pa kite moun kontinye vòlè nou. Menm jan lè yon moun rantre lakay ou, ou gen yon 10,000 goud ou kache yon kote pou lè pitit ou malad. Lè yon moun pran l, ou wè jan l fè w mal. Enben, lòske yo pran kòb nan kès leta a, yo vòlè l met nan pòch yo. Enben, se lajan pa w yo pran toujou. Menm aksyon ke w te ka fè lè yo rantre lakay ou, yo pran nan, se menm aksyon sa a pou w fè. Jan l fè w mal nan, se konsa l dwe fè w mal lè yo pran kòb leta a, yo met nan pòch yo tou. Donk, enstriksyon sivik e moral, li ansenye nou ke nou pa dwe vòlè leta a. Paske lè w vòlè leta a, se chak grenn sitwayen ke w vòlè. Donk, nou pa gen enterè pou nou kontinye vòlè moun. Bonjou tout moun! Se yon plezi, jan w konnen l, pou nou la a chak jou, du lundi au vendredi, pou nou kapab pote ba ou emisyon pa w la, emisyon Maten Deba, emisyon ke w renmen anpil la, une émission taillée à la dimension de votre attente. Bonjou Louko Désir. Bonjour Josué Lexidor, bonjour Pierre Martin à toutes, bonjour Esaïe César, bonjour à toute l'équipe technique de Radio et Télé Éclair. Et Rolando Babas, et bonjour Samantha Saint-Armand, et bonjour Ti Jude, bonjour Frisman Saint-Amour, bonjour à Jean Junior, Jean-Baptiste, bonjour à Rénal, et l'agent de sécurité de Radio Éclair. Bonjour, kiyès ankò? Hein? Mete mwen. Bonjour, pèmèt à toutes. Bonjour à toute l'équipe donc, de Radio Télé Éclair. Bonjour à tous les fidèles auditeurs, auditrices de l'émission Matin Débat. Nou kontan avèk ou maten an pou emisyon pa w la. C'est la première sortie pour cette semaine. C'est une nouvelle semaine, en fait, qui commence avec, bien entendu, anpil enfòmasyon jodi an. Donc, c'est une semaine d'information, de débat, d'analyse et de commentaires qui vous attend, mesdames, messieurs, donc, sur Radio Éclair, Matin Débat. Mesye, gen pwoblèm wi la. Èske n konnen ke gen yon lòt ras k ap devlope nan peyi a? E la ras jaune. Èske n remake sa? Se ras jaune nan, se azyatik. Wi, azyatik. La ras jaune. E, men se yon ras achte li ye. Ok. Ou konprann, se yon ras achte. Moun k ap douko yo, chèf la. Sa di la. Anpil douko la k pa wouj ankò. E pa, e pa, e pa, e pa, li vin blan. Moun yo vin jaune. Moun yo vin jaune. Ya blan. Ya, ya, ya. Moun yo vin jaune. Tande mon frè. Tande mon frè. Moun k ap douko pèmèt la tout. Ou pa janm remake sa? Tande, yo pa wouj, yo pa grimo ni grimèl, yo vin jaune. Yo konn menm sanble avèk. La race jaune, mon frè. Yo konn menm sanble avèk, kòman yo. M t ap di la race grise. Non, la race grise la, se lè yo plonje nan lanmè. Lè yo plonje nan lanmè, ok. Ok. Men fò w wè moun yo tou jaune. Èske nou pa remake sa? Hein? Yo plonbe. Moun yo, tande, yo vin, yo gou se kwiv. Hein? Kwiv. La race jaune, madam, mesye, sa ap devlope nan peyi a la, wi. Ay, ay, ay. Moun k ap douko yo, mon frè. Kòmsi lè w gade, yo panse se grimo y ap grimo. Men, ekoute, madam, mesye, yo vin tou jaune. Yo jaune nan men moun la. Bon, finalman, gen de medam la, se de medam, m ka di se moun ki fè gwo biznis a moun sa yo. E Florence El Luce avèk Blondine Ferdinand. Blondine Fè, wi. Wi, se pwodui sa yo vann. Wi. Ok, men medam yo vin jaune. Se pa, yo pa vann koulè, yo pa vann pwodui pou fè moun yo vin wouj. Ok? Donk, moun yo vin jaune. Ok, m ap gade yon videyo, gon madanm k ap bat yon bagay, yon pèmanant. Melanje ak krèm. Mete yon bagay krèm ladan l. Yo konn vin, gade. Yo konn vin tankou albinos tou, wi. Ah, wi, ah ben jaune. Albinos. Wi, sa vin albinos, vin tou wouj, tou blanch. Albinos, monchè. Tout bagay. Yo konn vin tankou albinos, wi. Wi. Lè yo blanch, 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 blanch. Gen yo tou wè venn nan. Venn yo sòti. Venn nan tou deyò. Kòman si José ap sou chilè a? Non, José pa gen koulè sou li. Ah, José ka parèt kòmsi. Pa nou fè mal gade José. Ah, yo de, mon frè. Ah, José ka parèt kòmsi yon ti jan jaune nan kamera. Men José pa gen bagay konsa. Non, dayè, pa t nan maten deba tou. Non, jamè. Nan maten deba. Antouka, donk, m pa konn si nou remake sa, donk, gon la ras jaune k ap devlope nan peyi a. Gen de moun ou wè kòmsi wè koulè yo, men koulè a se jaune li ye. Li pa wouj. Paske koulè a just jaune. Nòmalman, yo pa ka pran solèy. Men de nwa a yon lòt koulè, li p ap janm kòmsi. Li pa blan. Antouka, li pa blan. Li pa blan. Li pa blan. Li pa blan, mon frè. Li pa blan, li, non? Li pa blan. Li pa blan. Gen m konn wè. Li jaune. La ras jaune. Jaune, moun ki jaune nan, tankou Meksiken yo. Wi, jisteman, wi. Vwala, la ou wè l, Aziatik yo, ou wè l jaune nan. Japonè. Men lè moun nan douko a, ou wè ou pa ka wè koulè a vre. Gen ou wè, paske gon melanj. Ou gen enpresyon ke, kòmsi venn moun nan parèt deyò, kòmsi ou gen enpresyon po a. A ki konpayi yo sèvi? Alè, pandan w ap pale konsa, èske ou poko janm pran fanm konsa? Ok. Fòk klè, zanmi. Bon, nèg la madanm li. Surtout nèg la gen madanm li. Bon, nèg la madanm li. Non, m poze kesyon. Non, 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 kesyon li, li, li. Tande, kòman sa? M sonje m te di nou bagay, m te pran non moun ki ap mete krèm deja. Wi, wi. M di, se lè m met bouch mwen bò kou moun nan, epi m santi bouch mwen rak. Ay! Epi anmè. Mete bouch ou bò kou li. Bò kou moun nan. Se kisa w ap souse? Epi. Son sansi, wi. Epi, mwen kont ke se, men alò, depi sou odè a tou. Kòmsi, bon. Li kreme. Se pa t agreyab, ou konprann. Men, kesyon nan mèt la. Èske m pran ladann, antouka, m pa konn. Sa w di m la, Josué? Non, m te viktim konsa. Viktim. Viktim. Non, fo grimèl. E depi lè sa a, lòt la, m on ti jan trè pridan. Trè pridan. Nan moun sa yo. Paske m kole bouch mwen mèt la, m di w m santi bouch mwen cho. Ok. Asid li gen sou po l, nan po l la. Paske m pa konn ki pwodui. Pwodui yo pase l gen, yo melanje, yo melanje tout bagay. Lè bagay la chofe bouch mwen mèt la. Kòm espesyalis, kijan w rekonèt moun sa yo? Mèt la, m pa espesyalis non, m di w m te viktim yon fwa. M te viktim yon fwa, frè. Antouka, mesye dam, li pa bon. Paske men sa k pase, lòske yon moun. Kòm espesyalis, kòman w wè moun sa yo? Kijan w rekonèt yo? Yon sèl fwa m viktim de bagay la, pa gentan fè de mwen yon espesyalis, mèt la. Antouka, nou kontan avèk ou maten an. Bon, finalman, Maten Deba, se emisyon pa nou, se emisyon ki fè nou ri, pa vre? Men m pa konn si nou fè konsta. Mwen, se yon konsta ke m fè e ke m te vle pataje l avèk nou. Donk, moun k ap chanje koulè yo, yo pa blan, yo pa blan, yo jòn tou senpleman. Donk, se yon nouvèl ras k ap devlope bò isi a. Donk, se yon ras achte. Ras jòn. Donk, se yon ras achte, oke? Donk, men m pa kwè ke jodi an, nou kapab ankouraje sa. Tout, la ankò, ministè komès pa vle travay li, wi. Ah, men non, ministè komès pa ka jis la. Tande, ah, mon frè, tande, mon frè. Magazen k ap vann pwodui sa yo, moun k ap, konpayi k ap enpòte pwodui sa yo, mon frè. Donk, ekoute, takse yo. Èske se pa melanj la k fè moun nan vin chanje koulè a? Takse yo, se pa posib. Se melanj lan, wi, Louko. Gen de moun ki pa ka viv san ti koulè yo, non. Non men fi jeneralman gen krèm. Fò met koulè sou yo wi. Tande fi a mete krèm nan jeneralman pou gade moun nan konn grimèl oubyen li grimèl vre li mete ti krèm nan pou l kenbe bagay li, pou l kenbe bagay li. Men gen moun ki melanje l. Lundi 20 juillet 2020, mè anfèt jeudi 23 juillet, notre invité à l'émission Matin Débat ce sera en fait l'ancien président Joseph Michel Martelly. Ok, donk lansyen prezidan Joseph Michel Martelly, donk sera donk avèk nou, e avèk li nou pral fè yon ti koze sou kesyon peyi a e sou kèk dosye tou anfèt ki gen rapò avèk e pouvwa anfèt phtk, antouka jedi 23 jiyè 2020, notre invité à l'émission Matin Débat se lansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Nou voye senpati n bay fanmi komisè Sony Narcisse vrèman ki pèdi lavi l donk pandan wikenn nan donk kriz swit a yon kriz kadyak. Alò gen anpil moun nan fanmi an ki kwè ke blokis ke ponp DNC bay nan Pèleren 2 a li ta pou bokou anfèt nan lanmò komisè la. E alò se komisè a nou konnen, e gen lòt moun tou anfèt, e trè pwobableman blokis sa a e te mete an trè, te mete an difikilte. Ok. Bon kanmenm m panse ke lekip de DNC fò kapab wè fason y ap bay gaz lan sitou lè gen pwoblèm gaz nan peyi a pou evite afliyans. Antouka, se tout moun Pèleren, moun Tomasen, moun Laboul k ap plenyen, Kèskòf k ap plenyen anpil. Se vrèman, donk, blokis lan, li di a, jisteman, afliyans e nan ponp sa a, lè genyen e rate, lè ke ponp la ap bay gaz. Antouka, nos sympathies et toutes nos condoléances à ses frères, également sœurs dam ni, de la police nationale d'Haïti, également tout zanmi ni, e tout fanmi l, zanmi sila yo ki te konnen, donk komisè Sony Narcisse, e yon jèn gason ke tout moun konnen nan Petyonvil, li toujou la, e toujou souriyan, e li toujou la, donk l ap bay sèvis a la popilasyon ayisyèn. Donk condoléances à toute la famille, à toute l'équipe de la police nationale d'Haïti. Bonjour Jameson Bernabé. Bonjour Louko Désir, Josué Lexidor, Samantha Saint-Amand, Esaïe César, député Pierre Martin Tatout. Bonjour à toute l'équipe Radio Télévision Éclair. Bonjour aux internautes, un plaisir d'être là, comme vous le savez, pour vous présenter la rubrique que vous aimez tant, la rubrique culturelle avec Nèg Trésor. E chak jou, sòti lendi pou rive vandredi sou 100.5, se la nou ba w randevou pou nou fè yon bwase lide sou tout sa k ap pase e nan sektè kiltirèl la. Bon, bò lakay mwen, 15 jou san kouran, n ap vanse. Konsa bagay yo ye, n ap vanse. E bon, m ap salye tout moun Jakè, e tout moun Dèlma 95, nou menm ki ap pataje menm sansasyon fè nwa a. E donk, n ap vanse kanmenm. E wout frè tou, wout frè tou, e menm ti bagay la, donk n ap vanse. E jodi a nou pral fè yon ti pale avèk kondane ki fè pati du collectif LFD, du collectif Mort de Rime. Alò LFD se yon slameur tou ki anndan kolektif la. E sètènman nou pral gon lide sou yon pwopozisyon tèks ke misye fè ki ekstwòdinè, men malerezman nou pap gen chans gade l jodi a, men nou ap ba w randevou sou platfòm an liy yo. M vrèman konprann e enterè pou ou menm pou ale gade l paske li gen anpil, anpil aspè ladan l ki enteresan. Tou dabò ke nou resevwa kondane, movèz nouvèl e avèk tout fanatik ki renmen Fantom e tout fanatik Barikad Crew. E byen ke mwen menm e lè m tande nouvèl la, nouvèl la pa t siprann mwen ditou konsènan e Fantom ki pa nan Barikad Crew ankò, daprè sa li di, li deside pran yon poz. Men sa ki te nòmal piske e malerezman depi ou kòmanse ak lide koze solo, sètènman ou pral wè dè avantaj ke gwoup lan pa ba ou. E gen anpil gwoup ke se Etazini oubyen Ayiti ki konnen menm ti travay sa, pa egzanp, ann di pa egzanp Fantom kòmanse solo, Izolan al fè solo, e Breaks te anvi fè l tou avèk Brital, ou vin konprann ke chak nèg yo lè yo sòti afè pa yo, yo wè ke li vin ba yo plis lajan, sa ki nòmal. E nou vin rive nan yon nivo ankò, Barikad Crew ki sanse youn nan pi gwo gwoup rap kreyòl, e sitou nan nouvèl jenerasyon sa a, ou vin wè Barikad Crew pa pwodui. Men ce qui est normal. Otomatikman ou vin rive nan yon nivo kote pa gen pwodiksyon, sètènman ou pa pral twò jwenn pwomotè enterese avèk ou menm pou vin jwe nan pwogram. E kounye an la, konbyen kòb Izolan oubyen Fantom oubyen Brital oubyen Breaks ka fè an solo ke gwoup lan pap kapab ba yo? Sa son lòt aspè ankò. Èske yon pwomotè pral alèz pou l bay Barikad Crew 10, 11 mil dola ameriken e pou li al jwe pou li? Sa, nou konnen mache komèsyal nou se yon mache ki trè pov. E jan m toujou di l, kesyon endistri, nou pa genyen l. Nou tèlman pa genyen l, n al bay e n al fè yon bagay an anglè pandan ke nou se yon mache ayisyen, yon mache kreyòl. E epi menm sig pou defini endistri nou, nou fè li an anglè. Sa vle di menm nan nivo de pwopozisyon, de refleksyon, nou pòv, nou toujou ap fè bagay yo tèt anba. E sa ki vin fè ke yon jounalis tankou m ap toujou fè moun sou rezo sosyal yo ap joure li, paske li menm, l ap di bagay la jan petèt lòt moun pa di l. E sa ki pral fè w konprann, povrete nan mache komèsyal la vin afekte kareman tout gwo moun ki gen non nan biznis la. Tankou pa egzanp, Fantom ap di w, pandan tout ane karyè li, li rankontre anpil difikilte nan Barikad Crew e lè li ap pran laj, li vin konprann fòk li pran yon poz nan Barikad Crew pou li kapab oryante karyè li yon lòt fason. Daprè sè di yo, li di w ke tou li pa gen pwoblèm avèk nèg Barikad Crew yo, men yon lòt paradòks ki vin nan sa, ou tande misye ap di w tou, fòk li konfòtab avèk moun ki bò kote l yo. Kèlkepà gon pwoblèm. Sa li klè, gon pwoblèm, petèt misye gen dwa pa vle di li, c'est son droit, men gon pwoblèm ant li menm avèk kèk manm nan Barikad Crew, piske li di tou, nan vant siyati ke l te fè a, mesye Barikad Crew yo pa t sipòte l. E nou konprann te vin genyen yon ti tansyon antre Izolan e Fantom depi kèk jou, ki vin fè ke menm nan live Fantom nan, Izolan pa t pataje l, Izolan te bay sa k fè l pa t pataje l, li te di manman l mouri, Fantom pa swete l kondoleyans. Men se tout yon litij ki te vin genyen, e jodi an Fantom pran rezolisyon sa. E lòt nouvèl ankò konsène Fantom, se ke misye fè kansè, e misye genyen prèske 5 a 6 an l ap goumen avèk yon kansè. M panse sa se yon senbòl de kouraj, piske nou konnen jan maladi sa ye, e pou Fantom fè tout ane sa ap lite anba maladi sa, e li toujou pwopoze nou de pwojè. Donk, vrèman, m panse sa se vrèman senbòl kouraj. M panse pa gen twòp bagay ke m kapab di sou Fantom, apa se yon rapè ki make jenerasyon l lan. Mwen, m toujou di sa, se petèt youn nan rapè ki gen yon varyete flo ki pi imans nan rapè jenerasyon sa. Youn nan rapè m wè ki te gen yon dimansyon konsa, e te G-Bobby Bon Flow. Aprè sa, w ap jwenn 35 Zile, w ap jwenn lòt rapè ankò, men vrèman, konsèp flow Fantom enòm. Se youn nan rezon ki fè m toujou di, se pou mwen, se pi gran rapè ayisyen, konpativman avèk sa li pwodui, avèk rezilta l tou antanke moun, e petèt varyete ke l genyen nan flow l yo. M gen anpil rapè ki ekstrèmeman talantye sou plan liriksist, men ou pa twò santi o nivo flow, sètadi se pa nèg ki gen menm kantite flow e tankou yon nèg tankou Fantom. Donk, se yon nouvèl ki tris, men nou espere vrèman siksè avèk atis la nan tout lòt evènman ke l ap gen pou li antreprann. Zenglen te deside ofri nou yon live imans ayè nan koze live virtyèl yo, m panse Zenglen ou pa gen twòp koze ou kapab di l. Se youn nan gwoup konpa, ann pran, si n ap pran dè zane 89 a 2020 ki genyen plis ki gen yon pi bèl repètwa, m byen di, m sitiye l de 89 a 2020, apre sa w kapab pran Nu Look, e, men apre sa, si w ap, si w prale vrèman, ou p ap twò jwenn de gwoup ki genyen repètwa e Zenglen. Sètadi se de gwoup ki kapab vrèman kenbe yon bal, e ou p ap fatige avèk de mizik ki sèlman te hit, men ki toujou rete makan pa rapò avèk fòs nèg yo te genyen pou te travay. Donk bravo avèk Zenglen pou live sa. E nan sesyon live sa nou te gen chans wè e Richie, e nou te gen chans wè Kenny, m panse se te yon bèl jès e de la part de mesye sa yo. Donk yon live ki te gen anpil dimansyon atistik ladan li. E nou konnen ki fòs Maestro Brutus genyen avèk detèminasyon pou li kenbe malgre w konnen e tout kasur la fòmasyon Zenglen konnen depi nan Gracia, ou pase pran Reginald Cangé, apre sa ou pral pran e Frero, ou pral pran lòt nèg, anpil lòt nèg ankò, ou vin wè l toujou kenbe e djanm, donk sa mande anpil detèminasyon. Jan n te di l la, pou nou fini avèk fenèt kiltirèl la, n ap resevwa yon e slamè ki gen yon konsèp ki enteresan, ki la nan mikwo nou jodi an, se Kondane, jan m te di l lan, li fè pati de yon kolektif ki rele Mort de Rime. Bonjou Kondane, n ap di w byenvini sou 100.5 lan Maten Deba e ou nan fenèt kiltirèl Jameson Bernabe. Bonjour Jameson, e m ap pwofite salye tout moun ki branche emisyon an, ke se swa sou radyo, tele oubyen sou entènèt la, m ap di tout moun bonjou. E ou te sòti yon mixtape, apre sa ou pwopoze anpil lòt konsèp, e ou te nan kolektif oubyen ou nan kolektif Mort de Rime, ki li menm sòti e demo l tou, ki fè anpil travay nan sektè slam nan. E kounye an la nou jwenn Kondane an solo. Èske nou pral di tou se menm jan avèk Fantom, demen maten Kondane ap rele sou rezo sosyal yo pou l di l pa nan Mort de Rime ankò? Non, sa genyen, e solo a se te yon pwojè Mort de Rime, donk nou te vle ke tout moun e soti yon pwojè solo pou montre piblik la sa nou ka fè an solo, apre sa pou nou remete tèt nou ansanm, pou nou repouse gwoup la ankò. Donk apre konsè LFD a, m panse w konnen k ap fèt 2 out la, gwoup la ta dwe rebalanse, donk Mort de Rime tout va bien. Pwopozisyon Van Repiblik. E m tande tèks la, e m pwofite di w chapo piblikman. Ou ase asid nan pwopozisyon sa, nan fason ke ou kritike e devlope de konsèp ke n ap viv kounye a, tankou konsèp grangou, ensekirite, e pa gen kouran, e ou fè l avèk yon fasilite. Men pouki chwa sa nan yon sektè kounye a la oubyen nan yon aspè kote moun yo plis chante oubyen di de bagay ki pa gen sans ke pote fokis sou pwoblèm peyi a? Poukisa se chwa sa e Kondane fè pandan ke gen lòt chwa ki te kapab pi bon pou li? Ebyen, youn nan bagay ki genyen, youn nan bagay ki fè m fè chwa sa, se paske afòs ke n ap chache fasilite, tout moun ap eseye chache yon jan kòmsi k ap bon pou yo, yon bagay ki p ap pote yo prejidis, kòmsi ki p ap fè moun wè yo mal, se sa k fè peyi a pral jan l ye a de jou an jou. Sa vle di, toutan moun ap wè ensekirite a, tout moun ap pè pou yo pa pran bal pa yo a nan pale, tout moun ap pè kòmsi lè bal pa yo a vini, prefere se pa aksidan yo pran l. Donk, sa fè ke bagay yo ap anpire de jou an jou. Donk, mwen, m deside di, mwen, m ap kenbe, m p ap di mo a, m ap pran afè m nan men m epi pou m di sa m gen pou m di a. Van Repiblik, poukisa yon tit konsa? Van Repiblik, sè ke dabitid ou tande moun yo ap di w se Matisan, se Bisantnè, se sesi, se tèl kote ki var. Sa vle di, e nan foutbòl, nou konnen var, li gen yon lòt sans ki se kòmsi videyo abitraj, kòmsi yon sans pou rektifye yon seri de bagay ki ka fèt ki mal. Men ann Ayiti, var la vin, li vin gen yon lòt, nou vin ba l yon lòt kontèks. Li vin pale de zòn kòmsi ki gen ensekirite yo, kote w pa ta dwe pase. Sa vle di, nan var ki nan foutbòl la, lè w fè yon bagay ki mal, sa ka rive yo wè w, men zòn sa yo depi w pase l, se ou k ap wè l. Donk, se ide a sa. Donk, men de jou an jou nou vin remake ke ou tande y ap di sou wout nasyonal nimewo 1, sou wout nasyonal nimewo 2, tanzantan w tande yon moun mouri Dèlma, ou gen enpresyon ke var la, la pou vri. Jan yon slamè yo rele Vens te di l nan youn nan dènye tèks li gen ki se Melodi, nou gen enpresyon peyi a tounen yon vaste var. Donk, se youn nan rezon ki fè m bay var Repiblik la, se paske tout moun ap di m se moun Dèlma, m se moun Petyonvil, m pa moun Matisan. Donk sa pa enkyete m si gen van nan peyi a, si moun ap mouri. E mwen menm m pa kache di w m son nèg ki ret Fontamara, JB se tris pou w ap pase pou w ap wè jan zòn yo vid, soti depi Matisan 7 jiska rive m pa konnen Bòlòs, Premye Avni, zòn yo vid. Sa vle di ou menm ki rete Fontamara gen yon reyalite ke kareman w ap viv. Wi, m ap viv ki touche m. Chak pou m al lekòl, dèfwa m konn ap al lekòl m rive m pa ka ale, m pa ka rive nan inivèsite a, sa k fè sa gen tire, m oblije tounen, dèfwa m ap pase anba bal, tounen anba bal, m konn rive, m oblije kanpe nan estasyon an tann konbyen è de tan pase, paske fò m tann bagay la kalme pou m pase. Donk, bagay la se yon bagay grav ke m ap viv chak jou menm ki fè m mal ke m deside denonse. Anpil moun ap di ke var la se zòn sa yo, yo menm yo rete nan lòt zòn, men m fè yo, m vle fè yo konnen ke si bagay la rete konsa tout moun ap. ap gade bagay la konsa, va repiblik la gen pou l rive nan yon stad pou se tout peyi a ki va la. Tout peyi a, tout peyi a. Sa vle di l ap monte. Monchè, trè enteresan, sètadi, nan fason ou pale la, ou vin tankou yon pwofèt ki konprann ke reyalite ke n ap viv lan la, l ap Petyonvil, l ap anlè Pèleren kote moun yo sanse pi alèz, l ap Tomasen, l ap tout kote paske sitiyasyon kòmanse kritik. Raple moun yo sou ki platfòm y ap jwenn VAR Repiblik, malerezman ou pa ka gade l kounye an la, pou yo menm yo te kapab al gade li, jete yon koudèy sou travay sa ke ou fè. E pou le moman, VAR Repiblik sèlman disponib sou YouTube, e nou te gen yon seri bagay nou t ap ranje anvan sou paj yo, ki fè nou poko lage l sou lòt paj yo, men disi aswè a, moun yo ta sipoze jwenn yo sou Facebook, Instagram, eksetera. E sou ki nimewo telefòn y ap jwenn Kondane? E si nou bezwen Kondane, y ap jwenn li sou 44 90 e 31 95. Yon dènye mo pou tout fanatik ki t ap tande w yo. E si m ap di yon dènye mo, m ap di tout moun, e gen yon live k ap fèt 2 out, ki se LFD, youn nan slamè nan kolektif la. Si se ap yon bagay vrèman enòm, m ta swete tout moun branche, m ap la tou, m ap jwe. Donk, se ap yon plezi pou tout moun ta branche, pou yo ta gen plis enfòmasyon. N ap pwofite salye Théodore, e grafis peyi a, yon grafis ekstwòdinè, ki pa sèlman grafis non, li genlè manadjè tou wi kounye a. Mèsi a tout zanmi ki t ap koute Maten Deba jodi a, pli presizeman paj kilti la, pa bliye non an se ap toujou, toujou Jameson Bernabé Nèg Trezò. Te sou Radyo Eklè frekans 100.5 e pa bliye Kay Trezò toujou disponib pou ou, grenn nimewo pou w kapab rantre an kontak avèk nou se 44 04 56 71. Mwen renmen nou anpil, randevou demen pou yon lòt paj kilti. Merci Jameson Bernabé pour la page culturelle. On dit bonjour à Samantha Saint-Amand pour le bulletin d'information. Bonjour Samantha. Bonjou Louko, bonjou tout ekip lan, bonjou Ayiti, bonjou la dyaspora, bonjou chak zanmi oditè ak telespektatè k ap swiv nou nan 4 kwen peyi ak rès mond lan. Jodi a se lendi 20 jiyè 2020, byenvini nan premye parèt bilten nou pou semèn nan. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite nasyonal lan, yon moun mouri ak plizyè lèzòt blese ayè dimanch lan nan yon aktivite yo rele car wash ki t ap fèt nan ri Glantèman, selon chèf pakè Pòtoprens lan, ensidan sa te rive se akoz nèg ak zam ki te tire sou fòs de lòd yo ki lakoz yon moun mouri ak plizyè lèzòt ki blese. Aprè gwo leve kanpe sektè pwotestan yo te fè nan Kap Ayisyen, prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse te fè yon vizit nan depatman Nò peyi an. Yon lòt fwa ankò, chèf leta bay defi pou pwouve nan ki atik nan kòd penal lan ki ap fè pwomosyon pou omoseksyèl nan peyi a. Selon prezidan an, koze penal sa se menm jan ak 7 fevriye 2021, fè pati yon plan pou atake l akoz li deside atake pwoblèm kouran nan peyi Dayiti. Prezidan repiblik lan Jovenel Moïse nan pasaj li nan nò peyi a fè konnen li pran distans li ak gwoup bandi ki reyini G9 an fanmi e alye Jimmy Cherizier alyas Barbecue ap dirije a. Chèf leta voye jete byen lwen akizasyon ki ta fè kwè G9 an fanmi ak alye yo ap travay pou li. Nèg bannann lan nan te pwofite voye jete tou pawòl ki ta fè kwè e nome non e ta fè kwè nominasyon Michel Présumé pou ta e privatize edh lan. Toutfwa toutfwa l di e Michel Présumé genyen yon ajanda byen chaje pou l mete edh kanpe sou 2 pye militè l kontrèman ak ajanda l te genyen sou administrasyon ansyen prezidan René Garcia Préval la. Lòt enfòmasyon, afwontman gang ak gang nan komin Site Solèy gentan lakoz plizyè moun pèdi lavi yo. Daprè majistra komin nan Joël Janeus, polisye yo pa gen okenn mwayen materyèl nan men yo pou fè fas ak bandi yo, selon sa majistra fè konnen. Epi pou n fini, ansyen minis jistis lan, Mèt Bernard Gousse di li konstate pouvwa egzekitif lan pa pran an konsiderasyon revandikasyon popilasyon an k ap mande eksplikasyon sou dilapidasyon lajan Petwokaribe a ak jistis, reparasyon pou viktim masak Lasalin ak Kafoufèy yo, lè l deside modifye dekrè ki gen pou wè ak amnisti nan nouvo kòd penal la. Vwala zanmi fidèl branche, mèsi pou atansyon ak.